Sa mesye a ye pou blan. Bon, m jwenn anpil moun ap fè kòmantè sa anba videyo nou yo. Marco, vini, vini, vini reponn kòmantè sa. Blan, blan e gran frè m. Tande? Sa blan gen, gran frè m li ye. E pa de moun non k ap fè kòmantè, oh, ou sanble blan, ou menm jan a blan. Yo, genyen ki vle pou nou wè ki blan y ap pale menm ki mete blan Osini Deronette. Blan menm, blan. Blan Osini Deronette. Gran frè m wi, nou pa t konn sa? Ah, ok, kounya, nou konn sa kounya. Nou konn sa kounya. Ou sanble avè l monchè. Eh, bon, ki rezon fè nou di l sanble avè l? Pou koulè a? Pou koulè? Nou menm koulè. Sa k gen? Pou ki rezon nou di Marco sanble avèk blan? Nou menm koulè, nou menm wotè. Mwen yo menm koulè, men m pa konn pou ki rezon non. Nan renmen nou ban m rezon an klè, hein. Blan yon moun li ye. M sanble a blan. M pa diferan. E pa dat non m te bezwen reponn, reponn, reponn. Non men, cheri, ou gen pwoblèm. Blan e pou moun li ye. Kisa m ye? M pa plis ke blan. M pa gen pwoblèm non. Ni blan tou, blan pa plis ke mwen. Anpil moun konn ap fè kòmantè a. Gen anpil moun ki konn vle pou nou wè de ki blan y ap pale a. Ou wè moun sa li menm li blan an senp. E sa fè m wè de ki blan paske anpil moun fè kòmantè a. Anben e frè m li ye tande. Gen moun ki di blan Osini Deronette menm. Frè m. Pou moun ka wè de ki blan y ap pale. Nou se pitit menm Bondye. Ah e bò kot Bondye nou frè. Wi o, frè m li ye wi. Ok, Marco mete nou klè wi mes amours. E frè m li ye. M pa konnen si nou gon lòt kesyon ankò. Anpil tan m te bezwen reponn kesyon sa. M te bezwen fè Marco, e pa mwen menm non. M te bezwen fè Marco. Frè blan, frè blan m ye, frè blan.